Zanmi m yo, kòman nou ye? Men yon tèm WhatsApp ki fenk soti ki vrèman bèl. Nou kapab itilize tèm sa pou plizyè WhatsApp modifye. N ap rantre nan WhatsApp Delta. Ok zanmi m, lè ke nou rive nan WhatsApp Delta la, pou nou ajoute tèm nan nan WhatsApp Delta, nou prale nan paramèt. Ok zanmi m, lè ke nou rive la, nou tel, nou prale nan Delta Theme Store. Nou prale nan app li. Nou prale nan download. Ok zanmi m, sa se tèm nan, m ap klike menm sou li. Epi n ap fè back. N ap tounen antre nan WhatsApp la ankò. N ap fè ok. Waw, kisa k pral fè w pa renmen yon tèm konsa? Waw, tèm nan vrèman bèl zanmi m. Ebyen zanmi m, tèm nan vrèman bèl. Kisa k pral fè w pa renmen yon WhatsApp konsa? Ebyen m te di w kapab itilize l nan plizyè WhatsApp modifye. Pa egzanp, si se WhatsApp JB ou genyen, w ap antre nan WhatsApp JB a. Ok, lè ke ou rive nan WhatsApp JB a, ou prale nan 3 ti pwen sa anlè a la. Nou prale nan JB setting. Nou prale nan theme. Nou prale nan load theme. Nou prale nan download. Ok, zanmi m, epi n ap klike men nou sou tèm nan. N ap klike men nou la pou nou tounen. Ok, zanmi m, la se konsa tèm nan li menm li prezante sou WhatsApp JB a. Waw zanmi m, tèm sa vrèman bèl zanmi m. Pa bliye w ap jwenn link tèm nan nan deskripsyon videyo a oubyen nan premye kòmantè a, w ap kapab telechaje l san pwoblèm. Si w potko abòne, fè sa kounya la menm zanmi m. Peze ti klòch notifikasyon an e pa bliye bay videyo a yon like. N ap tande menm vwa sa ankò nan yon lòt videyo.